Lè pitit boujwa leve, li di, mes enfants, qu'est-ce que tu veux? Je veux du riz, je veux du lait, je vais à l'école, je retourne de l'école. Lè pitit ameriken leve, li di, father, mother, give me eating. I'm going to school, je te stop to school. Ok. Father, mother. Ok. Lè pitit malere leve, li di, lè pitit malere leve, li di, kaka nan nat leve, li lè, li jou manman kanpe nan gyèt manman. Voilà! Ale! Atis. M te nan yon ti yas. M ap sot Pòtoprens pou m al lavil. Nya, n ap mache, n ap mache. Yeah. Nou vin gen yon machin bandi k ap kouri dèyè. Men langè manch yo. Nya, y ap mache dèyè nou. N ap mache, kounya m di chofè a kouri pi vit, yo prèske pran nou. Chofè a kouri pi vit. Oh! Yo kouri pi vit tou. Yo prèske pran nou. Nya m di chofè a al pi vit. Chofè a di m li pa kapab. Yo prèske pran nou. Li di m li pa kapab ankò. M desann machin nan, wi. M desann, m pran a pye. Kounya m kouri. M kouri. M kouri, y ap kouri dèyè m. M kouri. M kouri. M genlè p ap bwè ankò non. P ap bwè ankò. Èske w viktim nan tranblemanntè la? Wi, m viktim men doulè a kenbe m nan pye m la menm mache m pa ka mache. Men èske w gen kay ou ki kraze, ou gen bagay ki andomaje? M pa gen bagay pou m manje men menm kay mwen pa kraze gras a Dye m pa gen bagay pou m manje. Kay mwen pa kraze m pa gen bagay pou m manje. Si gen yon moun k ap gade w la ki ta anvi ede w, kisa w ap mande l? Ebyen m ap mande l machin. M ap mande l manje, m ap mande l dlo, m ap mande l tout bagay nèt, lajan m ap mande, m pa gen anyen. Gen anpil moun ki ta pral mande sa pou fè machin nan kounya la. Pou m koud, pou m fè rad. Machin a koud? Wi, machin a koud. Ah ok, machin a koud. Wi. Èske w gen yon nimewo moncash oubyen yon nimewo telefòn yo ka jwenn ou? Wi, m gen nimewo telefòn wi. Ki nimewo telefòn? Men m pa mache avè nimewo telefòn mwen. Non, men èske w pa konnen l nan tèt ou? M pa kenbe l nan tèt mwen. Ok, ebyen m ap eseye pran l. Wi. E l ap pase nan videyo a, nenpòt moun ki ap gade videyo a, ki ta vle ede w, yo ka ede w. Wi. E ou di kisa w bezwen ankò? Machin a koud manje. Papi! Ti jan ban m toujou di sa. Chak pou m di w sa. Je m'en vais. Kòman je, ou anvi, kòman. Lè fanm ap manje w mwen m pa ka manje a gen. On fanm nwa Ou anvi manje misye? M ap manje w tan kanmenm a tomat. Èske w gen kòb? Ti tomat, ti kreson. Èske w gen kòb? Ti bagay. Non, m pa bezwen gade sa k nan men m. Ou pa m wè vin chita tankou se sinema. Lè m te di w al achte l la, ou t ap gade. Fout ban mwen dwèt long, long finger an anglè. Woy! Apa madanm nan vin tou dan griyen. Gade yon bèl tifi oh my God. Non ben bébé, tu te trompes chérie. Fanm sa wap di k lèd la. Se yon kretyen li ye menm jan avèw, menm si ou wèl lèd, pa dil lèd. Pase menw nan figiw! Men fanm nan! Gade yon bebe. Waw. Waw. Magnifique. Baby, ou gon bèl fanm nan mon chéri. Kounya kiyès ki met bagay sa nan tèt ou? Fè djòlè cheri madanm ou bèl! Ma femme, qui est la plus belle du monde. Avan konpliman san merit, fè m wè w san mekòp, san perik. Men wotè pim djòl. Kolangèt! Ki di w fanm lèd? Pase jounen w m lèd, m lèd, m lèd, m lèd, m lèd, m lèd. Ou pral di m manti? Monchè, lè y ap fè foto kochon avan. Ti fanm ki te di m pa tap janm anyen an, m achte yon bòs dan tande.